Dat manmzèl mete m chita la ap tann li pa janm parèt. Lady sa pa konn ak kiyès li konte m k ap plenn de tèt li la e frè. Bonswa. Oh, dat m ap tann ou la zanmi pa m pa janm gen kontwòl ou non. Non, ou konnen. Konnen wout la. Bon bagay m vle di la wi. Eksplike m non baz. Fèt m vin pote w pou mari w la la wi, mari w la ap ban m anpil pwoblèm. Mari m nan k ap ba ou pwoblèm? Wi. Ki jan de pwoblèm li ye la? Mari w la ap koze avè m se jiske l konnen m zanmi avè w. Jan l wè mwen menm ansanm avè w nou zanmi l al poze w kesyon. N ap pare yon plan pou li la sou plas la la. Fè pou mwen? Rele l, di l ou sou plas la w ap tann li, ò li pa konnen si m sou plas la. Sa va, dakò. L ap pran l. Depi l wè e ou l ap pran l. Alo cheri, vin sou plas la la m ap tann ou. Ou ka vin kote m silvouplè? Anben ok, m ap tann ou dakò. L ap vini. M pral montre w sa m peze. Premye, dènye fwa l ap fè zam sa. Ah! Dat m ap pale avè w, wi, si ap vini di ou renmen avè m, l ap tou soti, wi, cheri. L ap tou soti, sa k ap fèt? Ou bèl, wi, sa k rive? Kòman w ye? Dat m ap pale avè w, w ap vin di wi, e zanmi madanm mwen, zanmi madanm mwen. Ah, pa kesyon zanmi madanm mwen. Ou konnen m zanmi madanm ou ap koze avè m. Ah, enben cheri, m si m renmen w. Ou renmen m? E zanmi madanm ou ye, sa vle di ou pa ka renmen avè m? Non, sa pa dwe fèt. Ou zanmi ou zanmi. Ah non, cheri, m konn se yon bon bagay wi, se pou yo e di ou pral di m n ap tou renmen jodi a. Non, cheri, m pa ka, m pa ka renmen jodi a. Ok. Chita la. Pa di si pou w ap chita la. Ou kite m lakay? Kòman ou kite m lakay la? Ou kwè sèl mwen ye? Sa w vin di m la? Ou ban m 50 goud pou m te fè mari pou li avèk kisa sa w te vin fè? Kounye a ou vin pran plezi avèk fanm ou la? Pale m byen, sa fanm sa ye pou ou? Eksplike m sa l ye pou ou fwa. Mwen te konnen zanmi m t ap koze avè m. Oh, m ap koze avè w? Wi, w ap koze avè m. Mwen te konnen zanmi m te ap koze avè m. Ey, ey, cheri, cheri. Ou pa konnen zanmi m li ye? Oh, mwen menm m ap koze avè w. Oh, atansyon, oh. Genlè w ta pral ban m kou. Leve. Di m sa l ye. W ap koze avè l. Kòman w ap koze avè l la? Kilè m t ap koze avè w la? Ban m gen li, ou ban m nimewo telefòn ou ap koze avè l. Oh, anben zanmi madanm mwen yo, m ka ba w yon nimewo pou nou pa. Gade m, gade m, gade m, oh, gade. Kanpe la. Oh, oh, sa k pase la? E li menm ki di m vin sou plas lan la. Epi w ap byen pase avèk fanm ou. W ap byen pase avèk fanm ou epi ou kite m, ou kite m sou kabann. Ou kite m sou kabann. Anben 50 goud la sou tab la w ap pran. Oh, eskize. Hey! Hey! M renmen sa anpil paske m wè w pa trèt mwen. Nan tout zanmi m fè ou sèlman k pa trèt mwen. Pa gen pwoblèm, n ap toujou kwaze. Dakò chè. Je suis mort! Je suis enterré!